Ayiti, manifestasyon, ebyen jodi a, opozisyon an li menm kote li te anonse manifestasyon li, ebyen fòk mwen di w, jodi a, s on gwo manifestasyon, s on mare imèn pou opozisyon an, fòk mwen di w, jodi 14 fevriye a, ebyen anpil moun sòti nan lari Pòtoprens pou manifeste kont diktati Jovenel Moïse, kote Jovenel Moïse, depi yon bon bout nan manda l fini, ebyen li kenbe pouvwa a, l ap fè represyon sou kèk moun nan kapital ayisyèn nan, moun k ap manifeste kont pouvwa an plas la. Ebyen jodi an, anpil moun te sòti nan lari pou t al manifeste aba Jovenel Moïse, aba diktati Jovenel Moïse. Ebyen fòk mwen di w, mwen te wè plizyè pèsonalite ki t ap manifeste jodi a. Madanm Liliane Pierre Paul, li menm li te prezan nan manifestasyon sa pou l te kapab manifeste, rele aba diktati. Medam, mesye, jiskavan nou prezante w gran pwen k ap domine aktyalite a nan lakou peyi Dayiti, ebyen n ap mande w pou kapab abòne avèk chanèl lan, pataje videyo nou yo epi pa neglije kòmante, bay nou yon like. Si w poko abòne, tanpri n ap mande w ale sou chanèl nou an, Haïti Actualité, peze ti klòch lan, epi w ap jwenn yon notifikasyon chak fwa nou poste enfòmasyon nou yo sou chanèl sa. Medam, mesye, yon lòt bò, nan vil Gonayiv, tansyon an ap moute. Kote tansyon an pa janm desann nan vil Gonayiv, anpil manifestasyon, anpil vyolans nan vil Gonayiv. Nan moman kote n ap pale la a, ansyen chèf rebèl 2004 la, mesye Wenther Etienne, li menm li deklare pou tout polisye kite vil la paske yo menm yo pral opere. Epi, chèf rebèl la li menm, li di wè pa wè Jovenel Moïse prale, li pral enstale nouvo prezidan tranzisyon an paske prezidan Jovenel li menm li ilejitim. Medam, mesye, yon lòt bò, toujou nan vil Gonayiv, kote yon cha mizikal t ap rantre nan vil Pòdepè pou t al mete animasyon nan kanaval nasyonal la, ebyen, moun yo pa rive idantifye mete dife nan cha mizikal sa a. Fòk mwen di w, cha sa li menm, li pa arive nan vil, li pa rive nan vil Pòdepè akoz moun yo pa rive idantifye nan vil Gonayiv mete dife sou cha sa ki ta pral mete animasyon nan kanaval Pòdepè. Fòk mwen di nou, Jovenel Moïse li menm, li rive nan vil Pòdepè pou l anonse kanaval la, ebyen misye li menm li di nan vil Gonayiv moun k ap mete te simen latwoublay nan vil Gonayiv lan, ebyen li ap tape l sou do men. E asavwa Wenther Etienne oubyen Youri Latortue. Misye li menm li ale pi lwen pou l di, Jovenel Moïse, li menm li di, moun k ap mete dife nan vil Gonayiv la, li menm l ap tape l sou do men. Tout moun nan popilasyon an, zye yo fikse sou Youri Latortue oubyen Wenther Etienne. Ebyen, n ap tann èske tout bon prezidan li menm li pral frape moun k ap ankouraje manifestasyon nan vil Gonayiv yo, èske l pral tape men yo tout bon vre? Jiskaprezan, se kesyon k ap poze. Ebyen, nan Pòdepè, fòk mwen di w, jodi a se premye jou gra kanaval nasyonal la nan vil Pòdepè. Fòk mwen di w, anpil moun reyini pou kapab selebre kanaval nasyonal nan vil Pòdepè. Fòk mwen di nou, anpil cha deja rive nan vil lan, tankou T-Vice, Tropicana, Septen, epi Sweet Micky, pou n site sa yo sèlman, ebyen yo deja prepare yo pou yo chofe vil Pòdepè, mete bon jan animasyon nan kanaval nasyonal k ap fèt nan lakou Pòdepè nan depatman Nòdwès. Medam, mesye, se toujou ann Ayiti, ebyen Ayiti Jistis gen yon gwoup jij, yo menm yo di apati de 16 fevriye k ap vin la a, yo ap kanpe, yo p ap syeje, paske fòk lalwa respekte, fòk konstitisyon an kapab respekte. Jij yo, yo menm, yo pral rantre nan grèv, yo di yo p ap travay toutotan konstitisyon an li menm li pa respekte nan lakou peyi Dayiti. Medam, mesye, se toujou yon plezi pou nou prezante w gran pwen k ap domine aktyalite a nan lakou peyi Dayiti. Ebyen, nouvo prezidan jij Kou de kasasyon an, Marcène Jean Louis, li menm, gen bri ki ta kouri di prezidan te sibi presyon. Ebyen, prezidan li menm, li bèl e byen anfòm, prezidan pa gen anyen mal k ap pase li, sèlman li poko ka al syeje nan palè nasyonal. Fòk mwen di w nan manifestasyon ki òganize jodi an, ebyen, anpil moun pran bal kawoutchou, jounalis pran bal kawoutchou avèk moun k ap manifeste yo resevwa anpil bal kawoutchou nan men lapolis. Tanpri, n ap mande w abòne avèk chanèl nou an, pataje videyo nou yo epi bay nou yon like. Si w poko abòne, nou mande w al abòne, peze ti klòch lan, w ap jwenn yon notifikasyon chak fwa nou poste enfòmasyon nou yo sou chanèl sa a.